Bonjour, bonsoir la famille, communauté Top 26 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 26 Info News se je ak zòrèy ou. Ebyen, nan kad pwojè klere vil Sen-Lwi di Nò avèk lanpadè ke mesye Herman Silly ta kapab lanse nan vil la, ebyen, mesye Fatboy pa t mete dlo nan bouch li pou l te remèsye epi ankouraje mesye Silly pou bèl aksyon sa ke l poze nan komin Sen-Lwi di Nò. E Fatboy li menm, nou konnen li, se te ansyen delege komin Sen-Lwi di Nò. Ebyen, mesye a ki ap viv nan dyaspora, ebyen, li te felisite mesye Herman Silly pou aksyon sa ke l poze nan komin Sen-Lwi di Nò. Ebyen, anpil moun vle entegre nan pwojè sila. Ebyen, mesye Herman Silly di pa gen pwoblèm, pòt li ouvri debatan pou pitit Sen-Lwi di Nò ta kapab pote kole pou mete plis lanp pou plis zòn nan komin Sen-Lwi di Nò ta kapab jwenn lanp ki pou klere pye yo. Se vre, nou konnen Jezi li menm ki te Jezi, e pa tout moun pa t pou li. E tèlman yo pa t pou li, gen moun ki te vann li. Ebyen, e pwojè lanpadè sa tou, gen moun ki pa twò kontan l nan vil la. Men mesye Herman, li menm, li di wè pa wè, li kanpe dèyè pwojè lanpadè a pou li klere vil Sen-Lwi di Nò yon fason lè n ap mache pou n ka wè kote n ap mete pye n. Ebyen, ann tande vwa mesye a ki se Fatboy, ansyen delege vil Sen-Lwi di Nò a. Antouka, ou konnen akti sa ou fò fè w pou nou, se ede nou pataje, abòne, like epi kite yon kòmantè. Ann swiv reyaksyon mesye Fatboy. Herman Silly Roumkier fè nan vil la m ap gade de lwen e s on bèl bagay. Mèsi pa t ap sifi pou m ta di nou mesi o non de moun Senlwi. Monchè Herman, konpliman e remèsiman ak nou tout ki kontribye kèlkeswa fason ke l ye nan bèl pwojè sa. Monchè, limyè sa w pote pou nou an, l ap sèvi nou e l ap sèvi w tou nan chemen w, pou klere chimen w tout kote w pase, biznis ou, fanmi ou. Monchè, mèsi pa t ap sifi pou m pa ta fè yon ti videyo pou m ta remèsye nou tout, tout staff ki travay, kèlkeswa moun ou ye a, de premye a dènye e de dènye a premye moun ki travay la, ki kolabore, mèsi. O non de Senlwi di Nò, o non de moun Senlwi, mwen menm se ansyen vis delege vil la, m remèsye nou pou bèl travay sa a. Mèsi. E Bondye beni nou. Mèsi.